Non pa m se Fredlin François. Soti lendi pou rive samdi, 2 zè pou 4 è, Rap Street li ye tonton! Sou radyo DKFM 102.3. Èske w branche? Yes, m ta vin jwenn, m ta vin jwenn e kisa m te fè. E ansanm avèk John Lecticiel feat Dritchy. Anpil respè pou Dritchy, anpil respè pou Lil John, anpil respè pou tout nèg yo e ki fè yon bèl travay. But m panse mesye e pandan ke n ap travay e gen bagay pou nou eseye jere ok. E paske e gen kèk kòm m te ka di sa, gen kèk mizik ki la pou toutan. But mesaj sa m kwè e pou Lil John. E but nan kesyon gen twòp mizik ki fèt pou peyi. Wi gen anpil mizik ki fèt pou peyi an se vre men gen mizik sa depan de mesaj ou pote ladann nan. E jan ke n te di nan studio an la nou gen Kebri Benz, e nou gen e G-Boy, epi nou gen Alert Records, epi nou gen Zomò, e nou gen Gadji. Nou gen pakèt moun nan studio an la, yon pakèt gwo moun but ann lage pou nou wè. Ti nèg pa nan jwe a. Kebro Beats ok. Ala e foli m te damou yon girl m pat ka konprann sa. Malgre yo di l pa fèt pou mwen m pa etone m pat konn sa. Li te toujou la pou mwen pou konble. Yes nap salye nap salye Kerby Benz Kerby sa kap fèt man. Bonswa bonswa Fadby se yon plezi nou nan kay la nap frape. Yes se GB boy G boy talan tcheke tcheke mikro la pou wè G boy si l ouvri paske paske m tande w oubyen fon ti leve fon ti leve fon ti ranje l byen fon ti ranje l byen paske m pa tande misye byen nan kas mwen an. Yeah. Ok e G boy talan epi nou gen e Alert e Records e e nap di Alert Records gon lòt bagay toujou wi e m te ka di e kòman radyo an rele ankò? Radio Sud Info. Radio Sud Info ki nan kay la. E anpil respè, anpil respè e pou pou nou mesye e avan ke n antre nan nan manman koze a, felisitasyon e pou travay n ap fè a paske n ap fè menm travay e nou gon lòt travay aprè radyo ke n ap difize e nou gen e nou gen studio mizik ke nou pwodui e felisitasyon, konpliman paske se pa bagay ki osi fasil e pou n fè bagay sa yo alafwa studio epi e radyo difizyon. But nou pase la jodi an, m pa konn kiyès nèg k ap pran lapawòl avan. Nou pase la jodi an mesye, nou pote 2 track e n gen lòt bagay pou n pale. M pa konnen, m pa konn si s on team, m pa konn sa m resevwa, m pa konn si s on team, m pa konn si s on si s on gwoup. But mesye nou pase la e nou pote pwodui pou nou, ann pale. So, m ap di bonswa tout fanatik radyo DK FM yo, 102.3. So, non mwen se Guirand Bertrand aka Arlette. Pwodisè, metè an ond, Radio Sud Info. So, se yon plezi pou nou, pou n vin la, pou n vin prezante 2 mizik ke nou sòti la nan moman, ki titre Lanmò. E gen youn ki titre Lanmò, epi lòt la ki titre M pap damou ankò, by G-Boy Talent. Ok. E G-Boy, E but e prezante w pou moun yo menn. Prezante w lakay ou but. Bon, deja bonswa Fadby e bonswa tout fanatik radyo DK FM. So, pou moun ki pa konnen yo, mwen se G-Boy Talent, yon jèn atis ki abite Kafou Lakolin. Bon, sa fè m plezi de preferans pou m vin prezante mizik mwen la jodi an. Ok. E Kebri Benz, e tout moun konnen sou non Kebo ou bagay konsa? Kebo Beat. Kebo Beat, e but fanatik show sa yo gen dwa fè konesans avè w deja, men e kanmenm prezante w pou moun yo paske. Mwen se Jeune Aquin, malgre m pase plis tan, dènye tan sa m pase l plis deyò. Ok. Nou la, n ap pwodui, nou fè pati staff Alert lan, n ap pwodui, n ap travay. Ok. E s on bagay konsa li ye, e felisitasyon menn, felisitasyon a ekip la. Zomò avèk Gadji menm, but nèg sa yo, fanatik yo nou di Zomò n di Gadji. Depi n di Zomò n di Gadji, m panse nou wè ki moun. Ay moun sa yo moun kay yo ye nan mikwo radyo an toutan. E nèg sa yo but ki pase. E Kebo pa pase premye fwa men gen 2 nèg ki pase premye fwa. But jodi an la nou pase pote 2 track, 2 track e avan ke nou ale e n ap pase avèk Alert e bon. Ide sa, kòman sa ye, kòman ke w jere e jesyon pou studio paske nou konnen pa yon bagay ki osi fasil. Paske mwen sa m ap di a e pa yon bagay m ap voye monte paske m. m te gen studio, m konn kòman bagay la ye, kòman sa ye menn? Paske se yon bagay ki trè dekourajan, kòman sa ye, kòman w jere sa menn? So nou jere sa yon fason, jis paske nou gen sponsor, moun k ap sponsorize nou. Ok. Epi nou fè sa jis pou ke nou ede jèn yo, paske m wè gen anpil nan jèn yo la ta pwodui vrèman men yo pa gen posiblite a. Ok. So m jis mete studio a la. Ou gen mwayen, n ap frape pou ou, ou pa gen mwayen, n ap frape pou ou. Ok. So se konsa n travay. Pa gen pwoblèm. Nou genyen G-Boy. G-Boy, vrè non an se kisa? Paske m panse G-Boy la se sib ke n sible an. E G-Boy la, e vrè non an, e depi kilè ke w ap rap? Bon, vrè non an se Bellegarde Denis. Bon, m ap rap depi an 2015, men m pa t jwenn ase pòtinite pou m te antre nan studio. Ok. E se premye pwodui ke w travay avèk nèg yo, ta kòmsi m ta di premye fwa w antre nan studio, ou travay, ou jwenn yon ekip w ap travay avè l? Non, se pa pou la premye fwa. Paske premye mizik mwen se Yaleth Records ki te travay li mwen. Ok, sa vle di ou gen, ou pwodui deja, but e premye rantre nan studio se nan Aleth? Wi. Ok. E Kebo, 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 Kebo li menm ki abitye travay, abitye pwodui. E Kebo, but kòman sa ye menn, ou familyarize w avèk yon lòt ekip? M konnen ke se pa yon bagay ki osi fasil, men kòman sa ye menn? Alò, Fat, nou antre nan staff lan. E jan m te di w talè a, n ap pwodui e nou gen anpil travay devan nou pou n fè. E, bon, m ka di, se yon bagay ki pa fasil, jan w sot di an, men ki mande brenn, depi w gen devouman, m panse w ap avanse. Nou fè pati staff lan, jan m te di an, n ap travay, nou gen de pwodui ke n pote nan kay lan, w ap gen pou wè yo. Bon, m konn pase nan kay la deja, anpil moun la ki konnen m kòm se kibòdis Ekilib Konpa, men jodi an, m vini nan yon lòt estanda ki se estanda Aleth Records antanke pwodisè, antanke nèg k ap ankouraje moun, ki ap akonpanye moun pou travay nan mizik. Ok. E jounen jodi an, nou gen G-Boy Talent, G-Boy Talent. Èske G-Boy Aleth Records, pandan ke nou gen studio a, nou tou gen yon pwodiksyon, yon pwodiksyon kote ke n ap pwodui des atis ke atis sa yo se atis Aleth Records ke yo ye, tankou G-Boy. Wi, nou gen plizyè. Nou gen plizyè lòt atis anndan ekip la. Ok, e Aleth Records gen konbyen moun ki fè pati de ekip lan, e konbyen moun ki travay, sa vle di, e konbyen moun ki fè pati de staff lan? Pou staff lan, so, m kapab di nou gen yon maksimòm de 7 moun. Ok, ou kapab bay non yo? Nou gen G1 an premye. G1 ki reponn o non de Aleth mentnan, m te G1 avan. Ok. So, non Aleth la, se paske m pote l nan memwa manman m. Ok. So, nou gen Aleth, nou gen KB Benz, nou gen Gadji Mix, fè 3, epi nou gen DG Guillou Saint-Hubert, nou gen Yvener Saint-Hubert, nou gen Gabriel Saint-Hubert, but sa fè 6. Ok. E nou gen Aslen Leve. Ok. E 7 moun ki fè pati de Aleth Records. E se byen sa. E felisitasyon avèk lòt moun yo, avèk lòt 4 moun yo ki pa la. E konpliman paske nou fè jèn konfyans, nou bay jèn opòtinite pou yo kapab ekspoze talan yo, vann tèt yo. E, but, felisitasyon toujou, m te tande mizik. Kòman mizik la te rele, m te pale sa a Gadji, yon mizik, gon atis Aken. Mizik la se tèlman rive sou mwen, byen mikse, byen travay, felisitasyon. Bon miksaj mesye, bon bagay, e anpil respè e pou sa. E G-Boy, jounen jodi an ou fè pati de yon ekip e ke w ap travay, e kòman sa ye menn, kòman w konsevwa e ankadreman nèg yo ba ou, kòman w konsevwa e biznis mizik lan e lakay ou menm e an faksyon de pwodiksyon, kòman w konsevwa sa menm? Bon, pou m byen di w, so, nèg yo fè m travay plis. E de jou an jou, m wè bagay yo ap vin plis ogmante nan sèvo m. Ok. E se byen sa, Kebby li menm ap bay beat. E mezanmi, nou genyen mizik Mwen pap damou ankò. But se te yon brèf, paske si n ta pran pou nèg yo ta pale nou enpe de yo menm, se t ap twòp bagay. Jodi an la, nou pote 2 mizik, Mwen pap damou ankò. E anvan ke n ale, mesye, tit mizik sa a, se story tout nèg li ye, ase tout nèg pran kou, epi yo, depi yo fin pran kou a, yo di yo pap damou ankò. A yo di, sa se yon reyalite, se yon reyalite lemond, lè w fèk pran kou, di bon mwen m pa gen ta janm damou ankò. 3 semèn poko pase ou damou pi rèd. E m pap damou ankò, e story sa a, se story kiyès li ye, paske m panse se Se ide de G-Boy. Se yon ide de G-Boy, e G-Boy, e ou pap damou ankò brother, èske se yon real story oubyen se yon story envante, kòman sa ye menn? Bon, pou m byen di w, se yon story envante li ye. A di se yon istwa imajinè? Paske bagay sa rive ase souvan nan mond lan. Epi ou just imajine l. Just imajine l epi m lage l. Epi ou di w p ap damou ankò. Wè. E Maestro Gadji sa poko rive w? Pou sèmante w di w p ap damou ankò epi ou p ap damou ankò e G-Boy Talan, Kerby Benz, Alert Records. Beats, ok. Ala e foli m te damou yon girl m pat ka konprann sa. Malgre yo di l pa fèt pou mwen, m pa etone m pat konn sa. Li te toujou la pou mwen pou konble vid ki nan mwen yo. Zanmi m te vle ban m konsèy men m pat gen chans pou m tande yo. M te toujou prè pou m gen yon sèl 9 è pou m pa gen defi. Pwojè maryaj te gentan fèt nan men God m t ap tann defi. San m pa t konn anyen, e kòmsi tout plan te trase. Malgre m te pwomèt li jou l kite m m ap trepase. M konsyan m te ba l manti, e sèl fason pou m defann mwen. Manzè avèk lavi fò m di nou byen se de vye fanm mwen. T ap lite chemen bonè a pou m twouve l avè l. Manzè s on fanm ki t ap brase, bon patnè. E G-Boy, m gon kesyon pou ou, but malgre Zomo la, èske Zomo anba mizik la? Non. Enben G-Boy, chèche orijinalite w plis pase m twouve on ti zo, on ti Zomo, gon nan ti pwen, gon mizik m tande tou, m te panse Zomo k fè l. Mizik sa a, m gen l sou telefòn mwen, m rele Trip. E kote ke ou trip sou plizyè nèg, m pa konn kiyès ki fè mizik la, men. Pa nan jwe, pa nan jwe, G-Boy Talan, e mwen k fè l. Ah ok. Lè m fèk tande mizik lan, m di e Zomo. But, m pa bezwen bay manti, lè m tande mizik lan, dènyèman lè w te jwe nan festival lan wa. Festival ki te fèt Kafou Lakoulin. Nèg yo di m, nèg mwen yo te nan festival la, yo di m, yo, mizik ou toujou ap di e Zomo k fè l la, men nèg ki fè mizik lan te jwe l. M di, ah, mizik la e mizik Zomo l ye, m pa konnen paske mwen menm lè m ap tande l, m retwouve yon ti Zomo k ap grandi. But, konsèy ke m ka ba ou, eseye, m pa konn si se paske ou se fanatik Zomo oubyen m pa konnen, eseye chèche yon ekate Zomo a lakay ou paske Zomo se orijinalite pa l, ou menm ou gen resanblans avè l anndan mizik la. Nan pati m pral fè w wè nan ki pati. Prè pou m gen yon sèl 9 è pou m pa gen defi. Pwojè maryaj te gentan fèt nan men God m t ap tann defi. San m pa t konn anyen, e kòmsi tout plan te trase. Malgre m te pwomèt li jou l kite m m ap trepase. M konsyan m te ba l manti, e sèl fason pou m defann mwen. Manzè avèk lavi fò m di. Sèl fason pou m defann mwen. Sa sanble Zomo tou pi zanmi m. A e Zomo. On ti koulè Zomo. A on ti koulè Zomo. Sa se on ti koulè Zomo. But m panse ke e travay li. Travay li but ou ka abitye, li ka yon abitid. Tankou mwen m sonje lè m te konn ap rap tout moun te konn di m sanble a Izolan paske m se yon real fanatik Izolan, m te konn tande Izolan anpil. But tout sa m te konn fè te toujou di m li sanble Izolan men m te toujou ap goumen pou m eseye retire sa lakay mwen. But m panse ke pou fè sa, se travay tèt ou plis, travay tèt ou plis, tande tèt ou lè w fin fè yon bagay epi sa ap sòti nan ou menm brother. Se mò m lage de gidon m pa nan damou ankò Ba yon fanm tout kè m aprè pou m gen yon mò. M lage de gidon, de sa k pa bon m ap epanye Koz m santi m fè erè depi se fanm tout se varye Kounya chanje lespri m depi l fè lè sa fòk m ale M pa vin nan damou depi m kwaze w se fòk m ale. Gen lè si w kwaze sou chimen ou fò revize. Kerby? Son ap pouse, se li k te prefere m de li ke m pa t janm. Pandan w ap di sa, m tande vwa Kerby sou yon mizik ke w pral ke. Kòman, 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 yon mizik k ap sòti non, men se yon mizik ke Small G pral sòti, men genlè ou t ap eseye fè nèg yo konprann men kòman ou dwe fè koral. Mwen menm yo m tande pral met yon moun sou li. M di nèg yo konsa yo mèt tou kite Kerby pito. But Kerby gèlè fè chimen an pou yon moun ki pral antre a. Ya, exactement. Bon, mwen menm se travay mwen prèske tout kote m pase, prèske se travay sa m fè. Ede moun, akonpanye moun, gide moun nan tout sans. Ok. But Alert, ou gen travay nan men w, ou gen moun nan men w pou pwodui, kòman sa ye? Ki plan ki genyen, ki plan ki genyen pou pouse nèg yo, pou travay a nèg yo, kòman sa ye menm? So plan pou pouse nèg yo se yon bagay nap reflechi a sa paske nou bezwen nèg yo atenn HMI lan. Ok, nou bezwen nèg yo. Paske nèg yo deja underground, so nap travay pou nou mete yo nan yon nivo ki ki pi wo. Ok, se byen sa menm. Lanmou son bagay konplike M lage de gidon m pa nan damou ankò M ba yon fanm tout kè m aprè pou m. G-boy, lè w lage mizik sa, sa mennaj ou di w menn? Bon, pou m byen di w, mennaj mwen pa di m anyen, paske li renmen talan m. Wi, but ou pap damou ankò, ou fè fanm nan sispèk menn. G-boy, m pap damou ankò, mwen menm m sèmante deja m di m pap damou, sa rive m plizyè fwa. E m redamou pi rèd, sèmante pou ap damou rive pi rèd. E konpliman, mizik sa, èske se li alète de yon pwojè e ki gen pou vini, swa se mizik ki anonse ou travay ou avèk Alèt, oubyen se yon mizik ki anonse yon pwojè ki gen pou vini? But pou m byen di w, mizik sa anonse yon mixtape ki gen pou vini byen rèd dèyè a. Ok. E gon lòt mizik ki la, bon m ba moun yon ti pwent la, dènyè swa m fè nwit ap tande l. Mizik sa rele lanmò. Alèt zo bon bagay epi Kerby Benz. But anvan ke n pase nan mizik sa, paske fò n pale a zo mò otou de mizik sa. E n ap fini a G-Boy. G-Boy pa sou mizik sa. Ok. E G-Boy, e anvan ke w ale non pou ou ka ale G-Boy. Anvan ke w ale e kòman ke ou menm ou wè tèt ou a nèg sa yo, ki konsèy ke w ap pote pou yon jèn talan, ki konsèy w ap pote pou nèg sa yo, paske se pa yon bagay konsi fasil pou jwenn nèg kòmsi ki pran w, k ap travay avè w. Ki mesaj pozitif ou genyen pou voye pou jèn yo, pou jèn parèy ou, pou nèg yo, kòmsi m konnen relasyon moun a moun ayisyen, ou mèt fè sa pou fè l p ap janm ka alèz a yon moun vre. Menm ke w ta wè kòman sa ye men. Kòman w konsevwa sa? Èske w prè pou gen sansiblite pou jere nèg yo si pafwa nèg yo ta fè yon ti je wouj sou ou pou yon bagay? Bon, pou m byen di w, menm si nèg yo ta fè m yon bagay ki ekstrèmeman egzajere, m ap oblije obeyi kanmenm. Deja m ap di nèg yo mèsi e m ap remèsye Gadjimix, tout staff la nèt, e Maestro G-One epi Kebro Beat, Zomò bagay ki la, ki toujou sipòte m. Ok. E m pa konnen men èske nan social media ki bon moun kapab jwenn ou, but m panse nèg sa pral di men kote mizik la ap disponib. E nan social media ki bon moun kapab jwenn ou, nimewo pou moun kapab ekri w oubyen rele w pou felisite w pou talan w oubyen si gon nimewo ke yon moun bezwen pou yon afich, kòman l ka fè sa? But deja, kenpòt moun ka just kontakte m nan nimewo sa m pral bay la, se ki se 48 41 26 06. Ok. Epi kontakte m sou Facebook, Ti Jimmy Popilè. Ok. E Instagram? Instagram, m poko finalize kont sa yo, paske m pa twò baze sou yo. Konsèy ke m ka pote pou ou e pou tout atis tou. E ou rele G-Boy Talan. E ke tout kont ke ou gen nan social media, non ke w ap vann nan ou mete l. Pou ki rezon? Paske mwen menm m ka tande pale de mizik la, m tande G-Boy Talan, lè m al tcheke, m pa jwenn, m ap chèche G-Boy Talan, m pa ka jwenn li. Sa vle di sa se yon mwayen, tout sa yo fè pati kòman ou dwe vann tèt ou, kòman ou dwe ekspoze tèt ou. Ou rele Zomò bagay, pou ki sa k fè w ap big up Zomò bagay toutan, pandansetan, lè yon moun moute sou Instagram li tcheke Zomò bagay li pa ka jwenn li, kounya la ou pral di bon se bon non m te mete non. La non w ap vann nan, se li pou ekspoze nan social media paske moun ki bezwen w lan se non k ap vann nan li pral chèche ok. Anpil respè e pou G-Boy. E m pa konnen tou si ke w gen kèk moun ke w ap salye, kèk moun ki konn sipòte w, fanatik tou sa. Bon deja m ap salye tout fanatik nèg Bon Akem yo, nèg Kafou Lakolin mwen yo ki toujou sipòte m. Ok e G-boy nap di w sa e mikwo sa ouvri pou ou a nenpòt kilè brother a nenpòt kilè ke w vle pase nan show sa ke w vle vini e pote talan w pote mizik ou nan show sa brother e pa fòseman se mizik pou pote ou ka anvi pase pase nan studio an menn ou ka pase wè nou la nou pa gen pwoblèm pou sa e pase sipòte sa kap fèt lan e. Paske mouvman an, se nou menm ki pou kore l, se nou menm ki pou ba l anvi, epi tou pou nou menm pou n ka travay pou li. Mèsi brother e anpil respè man e bon kouraj e bon travay epi m ta swete sa m di w yo ou pa pran yo mal e travay yo prepare yo epi lè w jwenn rezilta a menm ke m pa la w ap di bon gon nèg ki te di m men sa pou m fè men sa pou m fè ki te fè m jwenn rezilta. Nou pral enjoy e. Lanmò, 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 lanmò avèk Alèt Rèkèt, Zo bon bagay, epi Kebo. Ann ale.